Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt video. Tout avan m kòmanse map di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita. Nou pap pran tan nou pral pase nan manman bèf lan. Si w pat gen chèz, rale chèz ou chita epi pran yon ti dlo ou pral tande ansanm avèk mwen. Krache sou m pa krache sou travay Rutshelle, m pap site non Rutshelle, sa vle di Rutshelle fache poutèt mwen voye Bedjine monte, sa se Rutshelle, sa fè pa l. Kounye a la l di l pap jwe a ekip, bon ki mele m Rutshelle pap jwe a ekip, sa k pral sot sou ekip, sa k pral sot sou mwen, m ka konprann ou di w pap jwe a ekip, si m te fè w yon bagay, m pa gen pwoblèm, bon m pa t fè w anyen, ou fè jalouzi paske mwen voye Bedjine monte, m pa konprann sa. Ou vin montre kòmsi kote imilite an? Ou la avan Bedjine, m panse se ou se youn nan atis konsa ou ta sipoze ede Bedjine, voye Bedjine monte nan sa lap fè paske pa gen jenerasyon spontane jodi an se ou demen son lòt, se konsa li ye. But li fache, li pap jwe a ekip, mwen menm lèm te vin konnen yo vin kalmel poul jwe a ekip, m di m panse son frekansite li, mwen m pa bezwen jwe a Rutshelle tou. Biznis pam nan, m pa ka respekte paw lan, Guy Wewe. Non, non, men sa m te. Non, sa m te. Ou pa ka fè jalouzi paske m voye yon moun, ou pa ka fè jalouzi paske m voye yon moun monte. Ban m eksplike w. Nèg, lè nèg yo vin, m gen Bouki, m gen Moschino ki nan staff djaz lan, e m gen Carl Bentley's ki se pwomotè ki t ap fè bal lan. Lè yo pale ansanm avè m, yo di m, an nou jwenn yon teren dantant a Rutshelle n ap fè yon kòl konferans. M di san pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Yo mete Rutshelle sou liy lan e m ap eksplike tout bagay. Fò tout bagay sòti kounye a. Paske tout moun ap bay Shabba tò, se Shabba, m ap ba w bagay yo byen. Yo met Rutshelle sou liy lan. E m salye Rutshelle nòmal, n ap pale. Premye bagay Rutshelle di, wi, Shabba pa vle wè m paske l te di yon lè, e Shabba, Rutshelle se fanm ki pi egoyis nan biznis lan. M ap di Rutshelle manti, se pa konsa l te ye. Mwen t al nan yon pwogram Darline Desca, Princess e te envite m nan Best Western an Ayiti. Yo rele m vin chante, m chante avè yo. Aprè m di medam, m panse fòk nou met tèt nou ansanm. Nou pa ka kòmsi e yon bann atis e fanm, m pa janm wè yon Darline Desca Fatima nan yon afich, m pa janm wè yon Misty Jean, Princess Eud, epi dènye moun mwen di m pa janm wè Rutshelle Guillaume, Darline Desca nan deklarasyon m nan, m panse bagay egoyis yo fò n mete yo sou kote. M pa prete, m pa prete di dwa sou Rutshelle, m pale an jeneral a tout moun, tout medam yo. Rutshelle te gen yon pakèt moun ki gen pwoblèm avè l nan moman, yo koupe pati Rutshelle lan, yo lage sou rezo a. Èske w konprann mwen Guy Wewe? Pati kote m di Rutshelle pa janm jwe avèk Darline Desca, an dènye an, e m panse gen twòp egoyis nan mizik lan, li, yo pran pati sa, yo koupe, yo lage sou rezo a. Li repete m sa pandan m nan kòl la avè l. M di, w ap bay manti, e pa t konsa m te di l. Li di, oh, videyo an la wi Shabba m ka montre w wi. M gen yon sponsor ansanm avè l. Ou mèt site sou sponsor m tou. Non, ou pa menm bezwen pale, paske m p ap site, m pa vle mete sponsor a nan lòbi sa yo. Ok. E li di konsa, Mwen wèl siyen avèk sponsor a nan jodi, demen maten, m annik wèl poste fotol demen maten m rele sponsor a poum metel deyò, poum fè metel deyò nan sponsor a. Nan telefòn nan l di sa wi pandan nap pale wi, m di Rutshelle pa janm fè bagay konsa. M di e m swete w sonje premye sponsor w, premye kontra w te genyen, se mwen ki te ba ou l, premye kontra w siyen nan vi w, se Shabba ki te ba ou l. M pa ka jodi an pou se mwen ki ta retire manje nan bouch ou, mwen fè sèman sou pitit mwen Guy Wewe. Li kontinye, lè sa m joure l m di babay. Paske w pa respekte moun. Kounye a mwen menm mwen rele sponsor a. M di sponsor a, men sa Rutshelle ap mache di, l ap sal imaj mwen, di mwen te di X, mwen te di Y sou li pou w te retire l. Yo rele l, yo di pa fè sa, pa mete, pa mele sponsor a nan bagay ou, jere pwoblèm ou a Shabba, pa mele sponsor a nan bagay ou. Ou konn sa l di sponsor a? Mwen menm m pa janm pale bagay konsa a Shabba. Rutshelle danjez anpil, li toujou ap jwe viktim. E ou wè lè w ap jwe viktim, kama ap frape w fò. Kama ap frape w fò lè w ap bay manti sou moun pou fè moun lapide on lòt moun sou rezo sosyo. Ok? Sa vle di, gen de pwoblèm ki vini, yo lage tout bagay sou do Shabba, Shabba si, Shabba dat, Shabba si, Shabba dat. Men, yo lage tout bagay sou do Shabba, Shabba si, Shabba dat, Shabba si, Shabba dat. Men nou pa konn bagay yo, nou pa tande de son klòch yo. Fè avanyè a. Sa Shabba fè avanyè? Videyo t ap woule sou tout entènèt di Rutshelle egoyis ou pa ka. Shabba wi. Wi. Men li fin fè l. M pa reponn li, m pa okipe l. Epi kiyès ki vin ekri m pou fè yon mizik? Shabba. Ou fè mizik la avè l? Jiska prezan m poko reponn li. Yè l rele m. Non, men m ap, men se sa m vin reyalize nan biznis lan. On est tellement hypocrite, on est tellement fake comme personne quoi, ke. Si m pa deside fake la a Carel, se kòm m s on move moun. E m pa ka fake, m twò dirèk pou sa. Donk ki pwoblèm ki ka sa vle di ou pwograme twòp oubyen kisa? Non men.